toujou wè machin ou ap frennen pa vre, sistèm fren idwolik machin nan, nou pral pale w un peu de li, de kisa l konpoze, kantite eleman ki nan sistèm nan ki pèmèt ke une fwa ke ou peze pedal la, epi machin nan li menm li frennen. Nou pral pale w un peu. Nou pral eseye wè ansanm trè rapid 3 tip de fren. Premye a se yon fren de tanbou. E tanbou a anndan li, li genyen 2 plakèt sapat. Enben, une fwa ke sapat metalik sa yo, yo ekspande pa rapò avèk fòs piston an egzèse sou yo, yo pèmèt ke li plake nan tanbou a, machin nan frennen. Dezyèm kategori a, se yon disk an asye, e sa, li genyen plakèt metalik yo ki vin fèmen sou li, ki pèmèt ke machin nan li frennen. Twazyèm kategori a, se yon disk an kabòn. E n ap gade pou n wè, sa yo menm, yo gen yon reparasyon ki pi chè. Sa se konpozan fren an. Ou gen disk, ou genyen sipò plakèt la, ou gen plakèt la ki pèmèt ke li frennen. An konplè, men kòman sistèm nan fonksyone. Disk, sèvo, pedal, epi resipyan, plis tib yo. Sa se sèvo fren an, eleman ki karakterize fren idwolik la. Men sèvo a ki kòmande tout mouvman yo, men plakèt. Ok, men plakèt ki pou pèmèt ke l frennen an. E sa li menm, se pedal la. E apre pedal la, kisa nou manke? Si n entèlijan. Nou manke resipyan an. E men resipyan kote ke nou mete likid fren an. W ap wè li menm li tou kole avèk sèvo a, e chak fwa sèvo a peze, enben gen yon piston ki pa anndan li k ap kòmande likid la pou ke li menm li kapab pote mouvman an desann nan piston ki pou fè disk la, li frennen machin nan. E se sèvo a, a note ki kòmande tout mouvman sa yo. E disk lan, lè w ap byen gade li, genyen konpòteman pa l ke l egzije. Ann swiv ansanm kounye a la a, kòman machin nan li frennen. N ap gade videyo sa a, n ap gentan konprann li. N ap wè la, fòs la soti nan pedal la. E nou wè pedal la, epi sa se sèvo a. Nou wè piston an, ok, men piston an k ap fè mouvman an, ou peze l, epi men piston sa, li pote fòs la desann nan piston anba yo ki sou nan sipò sou tèt disk lan, epi piston sa yo, yo konprime disk lan, epi l fon friksyon, machin nan li frennen. A note ke chak fwa ke ou peze sa, men friksyon sa, li pwodui yon chalè. Se poutèt sa w ap jwenn gen disk ki vantile, genyen ki pa vantile, e majorite machin jounen jodi a, n ap wè yo itilize fren idwolik. M te kontan pataje videyo sa avèk ou. Abòne, pataje, randevou nan yon lòt videyo.